ok? Paske tout anvan lè masisi a jwe a Mitch, m te konn pale ansanm avèk manman Mitch, w ap wè Mitch fè ti videyo sou bagay mwen konn fè yo, ti bagay funny m yo. Mitch e marenn li te konn rele m paske m te konn al nan live Mitch, al sipòte Mitch. Gon lè fèt Mitch, m te voye kado bay Mitch, m ap rele l fiyèl, l ap rele m marenn. Mitch potko menm nan kòmanse jwe sou TikTok. Dayè Mitch s on timoun li ye. Manman Mitch di m Mitch al lekòl le maten. Mwen di anben oke, m pa gen pwoblèm, m ap jwe yon sèl match a Mitch. Li di pa gen pwoblèm. Li di aprè sa, si w vle jwe a Mitch, ou ka jwe a Mitch samdi, dimanch nan maten. Mwen di dakò, pa gen pwoblèm, m ap pran 2 jou sa yo pou Mitch. Dayè pou m jwe a Mitch, pou live la funny, se Bay Show pou m al jwe a Mitch, sa vle di chak jou m pral jwe a Mitch yo fò m kondwi al anwo a. Li di pa gen pwoblèm tati cheri. Bon, nan demen, dezyèm jou wè m jwe a Mitch lan, Mitch pa t al lekòl, li, ou konn Ayiti. Li di Mitch pa lekòl, m di anben oke, m ap jwe avè li. Dayè, mwen menm nou wè jan m jwe timoun. Mwen pa yon moun ki jwe chak jou. Mwen pa yon moun ki jwe chak jou, mwen pa yon moun tou paske ban m di w, mwen gen biznis mwen m ap antreprann, mwen gen Airbnb m nan, lè yon moun ap check in mwen k al clean afè m paske sa s on travay mwen bay tèt mwen. Mwen gen bagay lwil mwen, mwen gen bagay TikTok shop pou m regle, sa vle di m pa yon moun ki ka jwe chak jou. Masisi an li menm li fèk vin la, li gen, li ka jwe chak jou. Li ka jwe maten, midi, swa. Dayè yo fè m konnen, lè masisi a fin jwe a Mitch a inè di maten oubyen minwi, masisi a pran yon lòt. Swa l pran dò poupe, l fè 2 zè di maten, aprè sa l pran la bèl anfan l, li fin jwe jiska 5 è di maten, 6 è di maten. M tande se fanatik li yo k konn kouri dèyè l ki di masisi al dòmi pou pa tonbe, pou pa anemi. Ki pwoblèm ki genyen? Masisi a se kado yo k ap ba l pwoblèm. E pa menm jalouzi, se pa bagay jalouzi. Se 2 fwa m jwe a Mitch yo, masisi a al anba paj mwen an, masisi a genlè wè kantite kado m fè yo, tèt masisi a pran van, avèk jan m di nou an timoun, se pa lòt bagay, se anbisyon, se ti visye, ti grangou k ap kraze masisi an. Masisi an genlè al nan paj mwen, paske mwen ou konnen e daily ranking mwen genyen. Lè w klike nan daily ranking nan timoun, enpi tou wè si l tou antre sou daily ranking nan l pa al nan popular live, w ap peze league. Kounye a w ap wè kantite kado m fè pou jounen an. Tankou wè aktyèlman la m gen 572 pwen. Sa se kantite kado m fè pou jounen an la pandan m fèk live la la. Sa vle di masisi a genlè verifye dènye live mwen an, l ap make yo nan kaye, l ap make yo nan kaye enpi tou l adisyone yo. Paske mwen menm mwen gen daily ranking, sa vle di kado m yo p ap rete nèt pou moun wè. Moun ki ka wè kado moun, se moun ki Sendomeng, moun ki gen weekly ranking. Paske weekly ranking nan, tout kado yo rete chita la, yo fè adisyon pou, sa vle di bagay sa yo ka wè li. Ok so masisi a genlè wè 3 milyon m fè semèn pase a tèt masisi a pran van sa se nan mouda w masisi sa se bagay ki regade w ok sa se bagay ki regade w map toujou jwe lè lide m di m dayè mwen menm m te konn pase farin mwen bay farin vag bon dayè timoun masisi a potko menm te konn ap pede jwe nou sonje se mwen kap fè zen a masisi a pandan lè map jwe m wè ti kòb mwen fè m di masisi a genlè fòl masisi a genlè pa konnen tapote a gen ti bras ladann ya masisi a pa janm jwe se mwen kap di masisi a poukisa w pa al pase farin. Jiskaske li vin fè yon live li di w e mwen k pa vle pase farin mwen reponn li m di manti jwe yo pa vle w jwe kote w rete a w pa ka pase farin moun yo pa vle w pase farin ki fè pezape masisi a te kòmanse ap jwe jiskaske li vin jwenn manman li vin jwenn Mitch l ap fè ti jwèt sa ki pa gen rapò ni a farin ni a kase ze m konprann kote l te ye a yo te ka pa vle l kase farin kase ze nan anndan kay la pase farin ap sal bagay paske bagay sa fè moun sal. So kounya la li vin jwenn taktik sa anpil lòt tiktokè tou pa pase farin ankò se ti bagay funny sa w wè nap fè yo nou fè. Masisi an vin jwenn Mitch epi tou masisi ap kase kòl genlè masisi a fon premye semèn li wèl byen pase masisi a fon dezyèm semèn li bat nwit li bat nay li reziyel li fè sakrifis pitit li pa dòmi lèswa genlè lap bwè Red Bull li wè lap byen pase kounya masisi a pitit pa vle yon lòt moun ap byen pase men masisi e pa bòs ou k voye kado sou mwen. Mwen jwe chak jou la epa bòs ou k voye kado sou mwen. M fè 3 milyon semèn pase epa bòs ou k voye kado sou mwen. Poutèt sa m pral off bagay sa. Ou wè daily ranking mwen an m pral mete l off. Mwen pral mete daily ranking mwen an off. Se 3 milyon an k ap ba w pwoblèm ti pitit. Pa kriye. Poukisa w ap kriye a la? Oh se swa jwe avè m paske depi yon moun jwe a Mendel mwen m pap jwe avè li depi l jwe a Mendel demen maten m pap jwe avè l demen aswè. Lè w pa jwe a Mitch lan pou kiyès l ap pi mal? E pou ou l ap pi mal masisi kaka. Lè w ap jwe a Mitch ou jwenn kado yo, kado yo se lajan yo ye pou ou l t ap pi mal. E pou ou l t ap pi mal wi. E pou ou l t ap pi mal. Manman Mitch s on moun ki sivilize. Se avè w Mitch te kòmanche jwe. Vrèman vre se pandan l ap jwe avè w tankou blogè ap poste paske bagay yo funny. Dayè manman Mitch pap janm kite Mitch fè tout tan l ap vin jwe sou TikTok. Mitch s on timoun li ye ki lekòl. Dayè lè w gen on timoun, on timoun, on bèl ti pitit konsa se lekòl w ap mennen l. Lè l fin lekòl ou voye l nan kolèj. Ou konprann? Whatever moun, menm ke moun nan ta ou wè m masisi la m pap janm leve pitit mwen pou l masisi. Depi lè m ap jwe a Mitch timoun, èske m janm di Mitch fout? Moun rele m, èske m janm pran apèl pou m ta nan joure a moun? Jamè. Men blogè yo la poste w pandan w ap jwe a Mitch, w ap joure, moun ap rele w, w ap di gèt manman, w ap di fout kite mouda m an repo, bann kalanbè sesi sela, w ap joure sou li. Ki respè w gen pou li la? W pa gen respè pou li. E pa joure pou joure Mitch pou gen respè pou li non. Men si tankou son timoun li ye w ap jwe avè l, on moun rele w, w ap di betiz, w ap griyen dan, w ap fè kaka, w ap di de pwopo. Se respè w pa gen pou li toujou. Son timoun li ye. Mwen menm ou wè m, ou konn ki jan de moun mwen ye, mwen son dlo. Chak kote m rive m pran fòm boutèy la, m pran fòm veso a. M pran fòm veso a. Ou konprann? M pa janm pale lèd ansanm avè l. M son moun pitit, menm kou w tande m son malpwòpte, m konn ki kote.